jedi 13 out 2026, nan videyo kote nèg yo ap kraze komisarya komin Gresye a, nou ka remake yon patnè ka yon kagoul, yon kagoul, yon kagoul nwa nan vizaj li. Ebyen, se towo sa n ap gade sou ekran la ki se Ti Blan. Ti Blan sa a se nèg Gresye, bon, se nan Gresye nèg sa a ap koupe rache. Se misye ki te nan tèt operasyon sa a. Nan tèt operasyon ki t ap dirije yon ekip ti. Mwen m pa konn si nou tonbe gen chans tonbe sou videyo sa. Se yon ekip timoun wi ki antre anndan komisarya Gresye a. W ap gade pil timoun yo gwo manch yo nan men yo wi. Se yon kolòn timoun ki rantre anndan komisarya Gresye a yè e mèkredi ki te 12 out 2026 la k al fè dega sa nou wè kraze pran tout tan yo a wi. Wi se vre gen nèg ki tonbe men nan nèg ki tonbe yo pa rapò a foul nèg sa yo m te wè anndan komisarya sa misye maten an la se fòs komin ki te sipoze ap fouye la pou meri Gresye a al mete jèn gason sa men w ap gade Ti Blan men misye ou wè l avèk yon demwazèl la donk demwazèl sa gen anpil kran demwazèl la malgre demwazèl la konn kisa towo sa pou fè ki aksyon l ap regle donk ou wè yo alèz pou y ap fè videyo pou yo fè foto. Donk pou yo lage sou nèt la. Non, se sa, men misye, w ap wè se yon nèg ki ap douko, ki dekale po l pou yon jèn gason mesye. Pou gen tout defo sa. Ou bandi pou kòmsi pou ou nan douko mòn, pou kòmsi pou pran tout krèm sa w ap dekale po w. Antouka, bagay yo rèd anpil. Bagay yo rèd, pandan se tan nèg yo pa al fè l lwen, se la nan Gresye, w ap wè, kòman yo rele l, Dema. Dema w ap wè nèg sa yo ap monte desann Gresye la, yon kolòn timoun nan do nèg yo, kòmsi nèg yo pa pè, yo pa krenn. Paske Samyèl, ki te youn nan enspektè ki t ap, ki bon, ki te responsab misyon an nan Gresye a, donk yo wè l tèlman ap byen travay, yo wè li sou debloke wout la nan Gresye vrèman, donk yo retire l. Kòmsi nou pa wè sa vrèman parèt sispèk, Samyèl ki se enspektè ki te responsab operasyon nan Gresye a, yo wè misye sou debloke wout la vrèman, yo wè misye sou al mennen operasyon pou dechouke nèg yo nan Gresye, ebyen sa yo fè, yo retire l. Yo sou, bon, daprè sa m aprann, yo retire Samyèl sou fòm yo voye l al pran fòmasyon, pandansetan yo tou chanje l. Kounye a se yon lòt nèg yo voye, lòt nèg sa yo voye a, bon, m pa janm tande pou nèg sa pase nan yon komisarya pou l bay rezilta. Donk, se sa, depi Ayiti w ap byen travay, yo mete w nan yon pòs, depi w ap byen, bon, si w bezwen ret fè tan nan pòs la, pa byen travay. Men si w bezwen yo revoke w de twa jou, mete w, montre w si w travay, montre w si w bay rezilta. Donk, moun Gresye k ap mande, sa k pase avèk enspektè Samyèl, enspektè Samyèl sa m kwè m te pale de li deja. Donk, kounye la, moun Gresye di w, depi aprè yo fin retire enspektè Samyèl la, donk kounye la se chan lib, kounye la se wout la ouvè nèt. Donk ou wè nèg yo la yo kraze komisarya, donk atann nou a lòt aksyon ankò. Donk antouka, n ap mande moun Leyogàn fè anpil pridans, veye anwo, veye anba. Pa bliye pataje videyo, abòne, n ap retounen. Jan n ap gade a la nan imaj yo, se konsa nèg 103 zonbi yo, nèg kòman rele yo Ti Blan, nèg Ti Bebe Bougòy yo, se konsa nèg yo mete, ebyen, nouvo komisarya Gresye a. Nou wè se pa sèlman met dife ladan l non. Yo gade, jan n ap gade anlè a la, yo kraze l, ok, yo mache avèk mas yo, donk yo fè, yo pèse gwo twou, donk nan nouvo lokal komisarya komin nan Gresye a. Donk, jodi a la nou jedi 13 out 2026, jiska prezan, nèg yo nan baz yo la, aprè aksyon an, nèg yo poze yo nan baz yo, donk y ap pran plezi yo la, y ap manje bon manje yo, bon ti poul peyi yo. Donk, se konsa, yon peyi redwi, depi bandi a fin fè aksyon an la, li byen poze l nan baz li paske li konnen pa gen anyen vrèman otorite yo pral fè kont yo. Men, sa pou nou remake nan komisarya Gresye a, nèg 103 zonbi yo kraze a, se pa yon aksyon nèg yo fè tout an kouri non. E m wè bagay sa parèt vrèman sispèk. Jiska prezan m ap chèche sans bagay sa m pa ka konprann li. Kijan w konprann plizyè blende nan yon komin, epi pou nèg yo rive nan yon komisarya, yo monte sou do komisarya avèk mas yo, se vre, pa yon gwo komisarya, pa yon gwo lokal, jan m te deja di sa nan videyo pase a, men pou nèg yo monte sou do komisarya, yo kraze anlè a, yo fè tout gwo twou sa yo, donk yo pran tout tan yo pou yo fè videyo anndan komisarya, pou yo fè foto, voye bay chèf yo san fwontyè. Donk, pou pa gon blende kòmsi ki sène tout nèg sa yo anndan komisarya. Kòmsi pou tout timoun sa yo m ap gade nan videyo nèg 103 zonbi yo. Kòmsi pou tout nèg sa yo anndan komisarya, kòmsi pou tout nèg sa yo pa rete anndan komisarya, kòmsi pou pa jwenn majorite nan tout nèg sa yo ki te antre anndan komisarya, kòmsi maten an la se lameri ki ta pral ranmase nèg sa yo anndan komisarya. Jiska prezan m poko ka konprann sa k pase a. E se yon bagay ki vrèman sispèk. E m panse, E kòm otorite an Ayiti yo tou, lè yo tande yo fin mete yon moun nan yon pòs, moun nan mèt fè kèlkeswa dezòd li vle, donk sa pa gen moun k ap rele l, paske li pa gen siperyè. Men m panse, kanmenm, ministè enteryè e kolektivite teritoryal ta sipoze rele majistra Bertho Casséus, donk ki t al fè netwayaj devan komisarya yè mèkredi ki te 12 out 2026 la. Donk pou yo poze l kesyon, m panse majistra Bertho sipoze reponn kesyon sou sa k pase yè nan Gresye a kote nèg 103 zonbi yo debake nan komisarya a, yo kraze l, yo boule, nou wè jan n ap gade a la, nou wè gwo twou nèg yo fè ladan l. Donk m panse sa parèt vrèman sispèk. Sa k pase yè a, e l pa posib, Gresye pa gen yon sèl grenn blende, Gresye gen plizyè blende, pou nèg yo antre nan yon komisarya, yo pran tout tan yo konsa, yo fin fè tout dezòd yo, apre sa yo vire yo ale, w ap wè se pandan blende a t al repouse nèg yo avan wi, te gen de twa nèg ki tonbe, men pou tout nèg sa yo antre anndan yon komisarya pou yo soti konsa, finalman sa a vrèman rèd. Antouka, n ap swiv, pa bliye pataje videyo, abòne, n ap retounen.